Happy New Year 2023. M ap di tout moun bòn ane 2023. E kòm premye jou mwa, se yon jou de refleksyon. Nou konnen anpil nan nou menm, anpil Ayisyen, tout Ayisyen nan lemonn antye ap selebre soup joumou, endepandans peyi Dayiti. Men nou oblije reflechi nan jou sa a pou nou di vrèman vre kòm yon pèp, kisa n ap fè avèk peyi an? Èske peyi an ka rete konsa an otaj nan men bandi yo, kote nou menm nou pa kapab retounen lakay nou? So it's a day of reflection to think about our homeland, Haiti, as we celebrate, as we eat soup joumou, as we celebrate the Independence Day of Haiti, first black nation to gain their independence, something that we are very proud of. But we must admit, we are not at a proud moment right now. What are we going to do? Kisa n ap fè pou Ayiti?